Pati politik Eskwad Demokratik. Nou menm o nivo pati politik Eskwad Demokratik, jodi a n ap esplike popilasyon an ke PM Ariel Henry pral gen 2 zan la sou pouvwa. 2 zan sa, nou kapab konsidere kòm 2 zan teyori. Men pandan ke PM la t ap fè 2 zan teyori sa, li te fè anpil pratik ladan. Ki pratik PM la t ap fè? Li te oblije mete Kou de kasasyon kanpe, HCT kanpe. Nou pwofite pou nou di, kòman w konprann pou yon pwofesè ta ap fè yon kou, li fin fè teyori a, pou se yon lòt pwofesè pou ki ta vin fè pratik? Sa ap rann elèv yo mal konprann. Nan sans sa, si PM lan fin fè tout teyori sa, kote pou l mete lapè, ou wè lapè tout kote, kote l kòmanse pasifye peyi a, ebyen, li pa nesesè pou se lòt moun pou ki ta kapab vini pou òganize eleksyon. Nan sans sa, nou kapab remake ke lapè prèske tout kote. Lapè gentan fèt nan Bèlè. Lapè gentan fèt nan Site Solèy. Lapè fèt Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6. Lapè fèt nan Solino. Nou kapab pwofite pou nou di, lapè sa fèt, se gras avèk notab ki nan zòn yo. Se pa gouvènman ki oblije fè moun yo fè lapè, men se notab, se lidè kominotè yo ki rankontre avèk gwoup ame yo, yo pale avèk yo, yo di yo gen lontan y ap soufri, gen lontan gen anpil moun ki sou plas, gen anpil moun k ap dòmi ka moun, ebyen yo mande pou moun sa yo ka retounen lakay yo, nèg gwoup ame yo, yo asepte depoze zam. Se sa k fè w pa tande yon kout zam fèt Site Solèy, ou pa tande yon kout zam fèt nan Bèlè, ou pa tande yon kout zam fèt Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, yon kout zam fèt Solino. Nan sans sa, gentan gen lapè. Men malfèktè yo, moun kriminèl yo atoufè yo, politisyen tradisyonèl ki pa ta renmen peyi a mache, y ap monte tèt bandi yo pou yo di yo se yon fo lapè. Sa vle di yo pa kontan, yo ta renmen pou te gen la, pou yo te wè se yon bon lapè, fò yo te wè gen bonm k ap tonbe sou popilasyon Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6. Pou yo te wè te gen yon bon lapè, fò yo te wè te gen bonm k ap tonbe sou Bèlè, gen bonm k ap tonbe sou Vilaj de Dye, Matisan, eksetera. Ebyen, nan sans sa, nou menm onivo pati politik Eskwad Demokratik, nou di lapè sa se yon bon lapè. N ap mande avèk tout moun pou kwè nan PM Ariel Henry. Lapè a tèlman bon lapè, Travo piblik, atravè direktè CNE a ki se Quinton Louis, Direktè CNE a dakò pou l pase ramase fatra, pase traktè sou tout wout la nèt. Se sa k fè w ap wè Site Solèy yo kòmanse fè sa deja. Sa vle di tout Bèlè se sa k pral fèt la. Moun Matisan, moun Fontamara, moun Vilaj de Dye yo, n ap mande avèk tout gwoup ame sa yo pou yo ban nou ti souf pandan direktè CNE a bezwen netwaye wout la pou pèp Gran Sid la, an palan de moun Grandans, Sid e Sidès, pou yo kapab pase. Trè byento la, ou pa pral wè moun nan kanpe nan lari Matisan k anpeche machin prive pase ankò. Trè byento la, ou pa pral wè moun kanpe nan Matisan k ap touche kòb nan men chofè ankò. Lapè sa se yon lapè, se kòmanse pèp la kòmanse mande lapè a, ebyen y ap fini pa jwenn li. Ebyen nan sans sa, n ap di ak tout moun, kwè nan PM nan, paske PM nan nan wout pou l òganize bon jan eleksyon. Nou pwofite pou nou di, Gaz la fè yon desann efektivman o nivo mache entènasyonal la. Pa enmède PM nan, paske PM nan ap reflechi pou l wè kòman l te kapab pase men nan gaz la pou l desann gaz la. Ebyen n ap di, si yon moun w al enmède PM nan la, pou fè l pa desann gaz la, w ap annafè avèk popilasyon an. Sa vle di, pèp la, PM nan ap gade kòman l te kapab desann gaz la, se etid sa k ap fèt la, pa lontan la y ap pase men nan gaz la, n ap di avèk moun ki gen entansyon pou al fè manifestasyon. Fò m di w byen, gen moun ki di yo pral fè manifestasyon, pa gen manifestasyon k ap fèt. Ou konn sa k pral fèt la, kòman l rele? Se spò yon seri gwoup moun pral fè. Lè gen manifestasyon, se dè milye de moun ki nan lari. Se prèske tout kote ki gen moun nan lari k ap di yon bagay, eksetera. Men si w wè yon ti gwoup moun k ap fè ti va e vyen, se spò moun sa yo pral fè. Nou menm onivo pati politik Eskwad Demokratik, nou pa konsidere sa kòm moun ki pral fè manifestasyon, se yon seri gwoup moun ki pral fè spò, yo mèt al fè spò 20 jiyè, jedi 20 jiyè a, sa pap ka fè PM nan ni cho, ni frèt. Nou pwofite pou nou di ak tout moun, fè yon ti sispann enmède PM nan, kite l travay pou nou, pou l ka desann gaz la, pa fè tèt li cho. N ap felisite minis Raymond Rival ki lan MJSAC, ministè spò, ansanm avèk depite Jean Tolbert Alexis, paske se premye fwa nou wè pa gen plenyen o nivo spò. Tout grenadye, grenadyè jwenn ti kòb. Avan yè la, yo bay 20 milyon de goud. Kèlkeswa pwoblèm ki gen o nivo spò la, rapidman, kòb bay pou. Se premye fwa nou wè moun ki nan spò pa nan plenyen. Ou pa tande moun ap di w konsa yo gen pwoblèm. Menm fanmi, sa vle di, si moun nan se yon jwez li ye, oubyen se yon jwè li ye, yo ba l lajan, yo ba fanmi l lajan. Sa vle di tout moun sa yo, pafwa yo pase nan spò, nan ministè spò, yo fè jès avè yo. Fò nou felisite Tolbert Alexis, depite Tolbert Alexis, n ap felisite tou minis Raymond Rival, se premye fwa ministè spò.